Kòman nou ye, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Chloé ki tounen ak yon lòt videyo. Avan menm m antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn nouvo abòne, ansyen abòne yo tou, mèsi, mèsi anpil. San pèdi tan, san retade, n ap antre nan videyo a. Rete branche pou nou ka swiv videyo sa ansanm avè m, paske videyo sa li pral gen vibe, so focus, let's go! Videyo jodi a se kòman ou ka dekouvri si mennaj ou or mari w, tande byen wi, kòman ou ka dekouvri si mennaj ou oubyen mari w nan masisi. Si mennaj ou or mari w ap manje fèy, or kouzen w, whatever moun li te a, kòman ou ka dekouvri yon moun pwòch ou nan masisi. Ebyen mwen pote 3 aspè pou nou k ap fè nou wè si yon moun nan masisi. M pral bay 3 aspè sa yo. Depi w jwenn youn ladan yo bò kote mari w, bò kote mennaj ou, bò kote yon moun ki pwòch ou, konnen moun sa cheri, li nan masisi. Pa gen deba sou sa. Pa gen deba sou sa, moun sa li nan manje fèy. Moun sa ap manje bouda, fò w veye kò w ansanm avèk moun sa. Humm. Mezanmi m konnen anpil nan nou pral lapide m. Pa bliye, depi yon moun ap bay verite, nou toujou ap move, nou toujou ap fache. Poutan cheri, verite rete verite e m ap bay li jan l ye a. Premye aspè k ap fè w wè yon gason nan masisi, Humm. Premye aspè k ap fè w wè si yon gason nan masisi, se lè, m ka konprann, tande byen wi, mwen ka konprann ou gen yon zanmi w gason, ok, ou se gason, ou gen yon zanmi w gason, ou pa tande, ou pa tande lontan sa. Epi ou rejwenn moun sa. Tankou m ka di yon retwouvay, yon bagay konsa, ok? So, ou rejwenn moun nan, epi aprè, aprè yon nonb de tan, kòmsi nou pa wè, lè nou resi wè, nou resi gen kontak lòt, ou ka fè yon bon ti tan ap pale nan telefòn avèk moun sa, sa pa deranje. Ou ka fè 20 minit, 30 minit, paske gen anpil bagay pou w pale, paske gen anpil bagay pou w pale, ou pral mande l, konbyen fanm ou te pase, yo, èske w pa t sonje sa k te pase deja, m konnen gen bagay ke nou pral pale, bagay ki te pase, pa gen pwoblèm, paske nou pa rankontre lontan. Ou ka fè, bon ou ka fè inèdtan nan telefòn avèk moun nan, pa gen pwoblèm. Men se lè, nan demen si Dye ve, ou still toujou ap pale a moun sa, w ap fè inèdtan nan telefòn avè l toujou. W ap fè 30 minit nan telefòn avè l toujou. Aprè demen, menm bagay la. Mesaj ap voye, lè mennaj ou or madanm ou al gade nan bagay apèl yo, apèl ki resevwa, apèl ki ale, li toujou wè menm moun sa a toujou ap ekri w, toujou ap rele w chak jou. Poutan ou se yon gason, yon gason ap plede rele w nan telefòn chak jou, chak jou, a chak enstan, pou toujou menm bagay yo. Pou l mande w kòman bagay yo te ye, kòman, depi w se gason, sa m, ok, sa m vle fè nou konprann, depi w se gason, ou pa ka ap pale nan telefòn avèk lòt gason parèy ou chak jou, sitou menm moun nan ankò. Epi tou ankò yon lòt bagay ankò, pou moun sa a ap voye mesaj ba ou nan telefòn, mande w èske w manje? Ou pa ka gason, pou gason parèy ou ap ekri w nan telefòn pou l di w bòn nwi. Ou pa ka gason, pou gason parèy ou ap ekri w nan telefòn pou l ap mande w èske w manje. Kòman pou l ap mande w èske w manje a pandansetan ou se gason, cheri, depi w dekouvri mennaj ou ap resevwa mesaj sa yo sou telefòn li oubyen l ap voye bay lòt zanmi parèy li cheri, pa gen deba sou sa fò verifye si moun sa pa nan masisi, e pa menm fòk ou verifye, moun sa li nan masisi trè klè, paske ou pa ka gason pou ap ekri lòt gason pou ap mande l èske l manje, ou pa ka gason pou ap mande l èske sa l ap fè la, ou pa ka gason pou ap souse pye poul, ou pa ka gason pou ap souse piwili, e gon yon fason ankò pou dekouvri si gason an nan masisi se lè gason achte yon krèm mayi pou wè gason sa gon jan l ap souse l konsa men Yow! Ou masisi, cheri, bat bouda w cheri ou annafè avèk yon masisi, ou masisi. Nèg la nan manje fèy, nèg la nan manje bouda, fòk ou veye w. Aspè sa yo, depi w dekouvri l kay mennaj ou, or kay mari w, nèg la, li nan masisi. Pa gen deba sou sa, se sa l ye. Kòman ou gason an pou lòt gason ap ekri w nan telefòn pou l ap di w bòn nwi nan telefòn, bòn nwi. Epi tou wè, gason pa ekri a gason anpil. E gason pa pale a gason anpil nan telefòn. Sa w ap di m nan w annik rele moun nan w annik di, sa k pase, sa k ap fèt, ok dja. Si se yon bagay w ap di moun nan, ou di l li epi dja. Pa gen bagay pou w ap mande moun nan, sa l ap fè la, ou manje, ou se, ou nan masisi. Yon bon gason ki orijinal, ki, m mèt di blòdè, on moun kòmsi ki pa nan tenten a gason parèy li, li pa nan pil pale anpil avè w nan telefòn cheri, ou pa fanm. Dezyèm aspè, dezyèm aspè k ap fè w wè yon gason nan masisi, se lè ou pran telefòn gason sa pou w ap gade pou w ap wè foto zozo fè kenken sou telefòn li. Foto zozo fè kenken sou telefòn li pandansetan li se gason ou ta sipoze wè foto bouboun, foto bagay, ou ka wè yon sèl foto bouboun. M pa konn si se konparezon l ap fè ant bouboun nan avèk zozo a, men li gon sèl foto bouboun sou telefòn li. Aprè tout foto yo se foto zozo. Medam aranje nou, medam aranje nou. Fòk nou konprann gason yo tou. Nou pa ka rete tankou egare, fòk nou konprann gason yo. Gason yo trè smart deyò a. Pafwa, yo nan bagay la, yo nan manje fèy, yo nan manje mounda, y ap souse tou bouda, y ap souse grenn, y ap foure grenn nan mounda yo. Yo pa gen pale masisi mal pase yo pa genyen. Pa gen pa pale masisi mal pase yo pa genyen. Fòk nou veye nou ansanm avèk mesye sa yo. Ou pa ka gason, ou pa ka gason anvan en ou ap pale, ey pitit, ey pitit, oh se, non. E gason ye cheri, gason pa ekri de jan, se gason ye, pran fòm kò gason w. Epi tou, bagay la trè senp medam pou nou dekouvri si yon gason nan masisi. Epi m gen twazyèm aspè a mwen menm pou m tou mete fen avèk videyo sa. Twazyèm aspè a se ou ansanm avèk mennaj ou, ou gen de tan a mennaj ou, swa ou ansanm avèk mari w, ou gen de tan avèk nèg la nan kay, nèg la pa t janm demoutre w kèk atitid lakay li. Dèfwa, nèg sot travay, ou mete w trè seksi pou nèg, nèg pa gade w tankou chen. Pi bèl kilòt la ou mete l pou nèg la, nèg la pa gade w tankou chen, li pran pòz li pa wè w, pa gen pwoblèm, m ka konprann, ou sot travay, ou fatige, se pa le moman kòmsi pou w pran plezi men aprè, m kwè w ka fè l. O o, pa gen aprè. Demen si Dye ve, gason an vini, ou fè menm bagay la pou li. Demen si Dye ve, gason an vini, ou mete w trè seksi, trè bagay, trè ba, ou mete ti mizik, ou mete ti flè, ou fè ti dekorasyon, ou panse gason pral sou sa? Masisi an pa sou sa non. Masisi an pa sou sa. Sa se aspè pou dekouvri kay gason an si gason an nan masisi. Pa gen deba sou sa cheri, nèg la nan masisi. Nèg la nan masisi. Pafwa nou konn panse, pafwa nou konn konfonn bagay yo. Lè nou wè nèg la pa ret sou nou, menm ke nou mete nou toutouni, nou mete nou seksi bay nèg la. Nou konn panse nèg la se lòt fanm li genyen, poutan e nan masisi li ye cheri, ou twonpe. Poutan se nan masisi li ye. Fòk nou veye nou medam. Veye nou ansanm avèk mesye yo. Pase yo trè odasye deyò a. Yo vrèman, vrèman, vrèman odasye. Mwen menm se verite m ap pote, nou te mèt, antouka mwen menm, depi gen verite, m konnen anpil nan nou pral joure nan kòmantè. Nou te mèt joure m, but I don't care, ok? Verite ap rete verite. Ebyen medam, 3 aspè sa yo, se jan m di nou an. Premye aspè la, depi w wè gason ap fè konbyen tan nan telefòn, ap pale a yon gason parèy li, gason parèy li ap di l bòn nwi, gason parèy li ap mande l si l manje, ebyen cheri, Kòmanse dekouvri kiyès mari w ye. Kòmanse mete w sou pye w. Mete w sou de pye w cheri. Kòmanse mete nanm sou ou, mennaj ou, mari w, li nan masisi, pa gen deba sou sa. Pa gen deba sou sa. Gason pa konn nan plede ap ekri a gason anpil tan. Gason pa konn ap pale a gason nan telefòn anpil tan. Kote w gen tan? Kisa ou pral pale de serye aprè travay? Aprè kisa w te regle dja? Ou wè gason an rete fokis sou ou? No! Sa pa fèt. E jan m di a, dezyèm aspè a, se depi ou wè w mete w toutouni devan gason, ou wè l pa ret sou ou, pafwa nou konn ap twonpe, nou konn panse mennaj nou se lòt fanm li gen, poutan cheri a se yon masisi k ap teke mounda l. Se yon masisi k ap fouye tou dèyè l. E gon lòt bagay ankò pou m tou mete fen avèk videyo a, pase mwen menm depi m pran pale m pap mwen pap sispann. Men sa m ap di yo tout se verite. Dènye bagay pou m mete fen avèk videyo a mezanmi bat bravo pou Chloé pase mwen menm m ap pale, m ap pale. Dènye bagay pou m mete fen avèk videyo a. Depi w wè gason an ap fè bagay ansanm avè w, li toujou gen entansyon plumen w nan dèyè reveye w zanmi. Li toujou gen entansyon plumen w nan dèyè. W ap wè gason sa tou bouboun pa enpòtan pou li. Tou koko pa enpòtan pou li cheri. Depi w wè l gentan pran w la se tou dèyè a l wè. Ebyen cheri li kòmanse gate, li gate nan men w. Nèg lan gate nan men w, masisi an kòmanse twòp pou li. Reveye w zanmi m, reveye w, mennaj ou, mari w, li nan masisi, reveye w. Wè sa m di w lan? Ebyen bebe m yo mes amours, se la m ap mete fen avèk videyo a. Si w te renmen videyo a, bay videyo a yon like. Abòne a chanèl la, envite yon zanmi w, fanmi w vin swiv mwen, ou pap regrèt. Ok? So, ya bebe m yo, so se la m ap mete fen avèk videyo a jan m di a, m pral fini l babay. Epi dènye videyo m ap pote la pou nou, so rete branche, fokis sou chanèl la paske pral gen bagay, pral gen bagay paske m dispoze la pou m ba nou videyo 24 sou 24, men depi nou fè kè m kontan, m ap fè kè nou kontan back. So bizou, n ap wè nou lòt. Pi, oh, m te bliye, avan m ale, mwen gen yon grenn konsèy m ap ban nou. Fè bagay la li vrèman dous, li vrèman bon, men pa bliye gen maladi ladann, konsa tou gen lanmò ladann. Pa paske ou wè yon fi bèl, ou wè li gen tete doubout, li gen bèl bouda, li gen bèl fòm pou panse fi sa li pa malad. Li ka malad, li ka gen sida, li ka gen enfeksyon. E pa bliye se pa sèlman lè w gen sida ou gen maladi. Enfeksyon an tou se yon gwo bout maladi li ye mes amours. So, mete kapòt, Mete kapòt, itilize kapòt paske se fason sa ke ou kapab pwoteje tèt ou e pwoteje yon lòt moun. So, m swete konsèy la ap rive sou nou, n ap renmen l. Pa bliye m konnen anpil nan nou konn konsèy la deja. Pafwa nou pa janm vle mete l an pratik. Se yon bon bagay li ye, m swete nou mete kapòt lè n ap plumen paske plumen an dous. Lè w jwenn feeling nou pa mande rete, n ap wè nan yon lòt videyo. Babay, bizou.